Konnen mouche k ap bay gaz la nan men kiyès gaz sa ye Jezi. Yo kenbe gaz la fè grangou ap touye m prèske mouri. Dyare pran m tout lasent jounen m pa ka manje, m pa ka mache, m gen pwoblèm, m santi m vle mouri. Yo, tanpri degaje nou avè m, avèk nou tout, m pa jwenn dlo, machin yo pa ka sikile menm swaf dlo. M grangou m pa ka achte ti diri, ti diri m pa ka manje anyen. Ti, m tèlman gen pwoblèm, timoun nan yo grangou nan men m, yo kouche, ti vant yo ap fè yo mal, yo grangou, yo gen ti pwoblèm nan anndan ti vant yo, m pa jwenn anyen pou m ba yo. Mezanmi degaje nou avè m, demele nou avè m, degaje m, ede m, ede m nan men moun gaz la ye a, moun ki pran gaz la, moun ki chèf gaz la. M soti jis anba Pènye, m mache a pye, pye m fè m mal, senti m fè m mal, ren m fè m mal, tèt an m fè m mal, tèlman m santi m gen pwoblèm. Mezanmi kote gran nèg nan peyi a yo seyè? Oh, pote, pote malerèz yo sekou non bann gran nèg, nou moute machin, nou moute oto, nou moute avyon, malerèz yo rete atè a. Mezanmi ede malerèz yo manje non pou yo tann lanmò yo. Oh Jezi papa, ede yo, oh Letènèl papa, di yon mo pou nou, nou menm k ap mache a radyo a, nou mete l nan bouch moun se vre. Fò nou fè yon pa, fò nou ede malerèz yo, malerèz yo pa ka manje, malerèz yo, nou grangou vant nou dyare, dyare se tchò, nou pa ka manje, di yon mo pou malerèz yo, di yon mo, oh, m kontan radyo a pase, pase wè nou wi. Nou kontan anpil oh tanpri m byen kontan nou sektè radyo a chèf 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 radyo a m kontan m kontan pase wè nou m kontan anpil oh mèsi bokou orevwa babay. Vwala, sa se kri fistrasyon chak grenn machann ki nan mache a ki vrèman ap fè pase fistrasyon yo nan moman an. E jan nou te di l deja, e si gen anpil moun ki pa vle pale, men genyen ki vle pale, ki vle fè pase fistrasyon yo. Sa yo 50 dola. 3 ti bannann sa yo 50 dola. 2 sa pou 100 goud. 50 dola. Men yo. 2 sa pou 8 dola pa achte. Men pou 100 dola, nou pa jwenn moun achte, men ni machin pa ka antre. Nou pa jwenn komès pou nou achte. Nou pa jwenn dlo pou nou bwè, nou swaf dlo la, nou nan mache a, nou pa chache dlo ap vann 10 goud. Nou pa jwenn yon ti dlo pou nou bwè. Ti bannann nou te konn lote, nou pa ka jwenn li pou nou achte. Nou pa ka jwenn anyen, pil timoun sou kont nou, timoun nan fakilte sou kont nou. Ane sa timoun yo pa pral al fakilte. Nou pa kapab, nou pa gen anyen. Ti bannann m te konn lote, m pa jwenn li pou m lote. M pa jwenn anyen pou m lote pou m fè 25 goud. Vye granmoun tankou m ye, ti eskont m te konn pran yo vòlò ti lajan m atè a la. Kounye a m pa jwenn anyen pou m achte kredi. E kredi m te konn achte pou m viv, kounye a m pa jwenn anyen. M pral kouche pou m mouri. Mèsi. Vwala, se konsa sa ye. E wout pou yo ban nou pou nou pase al achte manje pou nou manje. E wout pou yo. Kote ya? Matane! W ale? W ale? Vwala, se konsa e sitiyasyon ye nan nivo mache Belele ki twouve la nan komin Petyonvil, anpil, anpil kri detrès e machann yo. Vrèman, sa ki pa pote yo byen, sa ki pa ale byen avèk yo nan moman an, yo vle fè pase fistrasyon yo, jan nou wè l la. E nou eseye pou nou kapab enfòme w nan tout sikonstans jan sa ye, paske misyon nou se sa l ye, se chèche kote tout enfòmasyon ye pou nou kapab enfòme tout moun ki pa gen chans sòti nan lari a, men ki dwe e vrèman konnen tout sa k ap pase. An nou swiv ansanm.